Bonjou, bonswa. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl BF Info Sport a, fè sa kounya paske sou chanèl sa nou baze nou nèt nan zafè mondyal la paske konpetisyon sa se li menm kap fè hit nan moman sa, ebyen nou konnen tou ekip nou an Ayiti cheri nou an nou poko elimine malgre ebyen ka a li menm li parèt yon jan difisil men nou konnen se foutbòl li kapab vin fasil pou seleksyon nou an. Ebyen kòman sa pral ye match Ayiti kont ekip Dànmak lan? Ebyen avan nou ba ou lè match sa li menm li pral kapab jwe, nou pral ba ou klasman gwoup D a. Ebyen ekip Angletè a li menm li genyen 6 pwen an premye pozisyon, li deja kalifye, li make 2 gòl, li ankese 0 gòl, diferans de gòl li se plis 2. Ebyen ekip Dànmak lan, li menm se li menm ki retwouve l nan dezyèm plas lan avèk yon afè de 3 pwen. Ebyen Dànmak li menm, diferans de gòl li se 0. Ekip Chin nan, li menm apre l fin bat ekip Ayiti an yon grenn gòl a 0 a, ebyen li vin jwenn li nan twazyèm plas lan kote li genyen 3 pwen, diferans de gòl li se 0. Ekip Ayiti nou an, se li menm ki retwouve l nan katriyèm plas lan kote li gen yon afè de 0 pwen e diferans de gòl li mwens 2, sa vle di li pran 2 gòl e li pa bay pyès gòl, sa vle di li pa make okenn gòl nan konpetisyon sa a. Èske Ayiti li menm li pral bat ekip Dànmak lan? Se pral madi akote de 7 è boul. Aprè defèt seleksyon ayisyèn nan kont ekip Lachin nan vandredi pase, ebyen nou konnen te gen anpil pale anpil nan mitan jwez yo e staff lan, ebyen se konfime yo mete tèt yo ansanm kounye a pou yo wè kòman yo pral kapab jere dènye match lan, paske nou poko ankò elimine, paske nou rete yon dènye chans. Èske Ayiti li menm li pral pwofite? Men fòk Ayiti li ta bat ekip Dànmak lan omwen 2 grenn gòl a 0 e espere yon defèt ekip Lachin nan fas a ekip Angletè a. Angletè ta sipoze bat ekip Lachin nan. Si Angletè fè match nil, ebyen nou menm nou te mèt bat, ebyen n ap elimine dirèkteman paske ekip Lachin nan ap vin pase avèk yon afè de 4 pwen e ekip Angletè ap toujou kenbe premye plas la avèk 7 pwen. Ebyen se sa Ayiti bezwen fè, Ayiti bezwen bat ekip Dànmak lan, si l bat li 2 grenn gòl a 0, ebyen diferans 2 gòl Ayiti ap vini a 0 e ekip Angletè a li menm si l ta bat ekip Lachin nan, ebyen Lachin li menm sa pral depan èske Lachin li menm l ap make konbyen gòl, si l pèdi ebyen l ap vini gon diferans de gòl pi ba, sa vle di li pral genyen mwens devan diferans de gòl lan e Ayiti li menm akoz de diferans de gòl li ap vin 0 ebyen l ap kapab kalifye sou ekip Lachin nan, men fòk Ayiti mete pye l, mete tout kò l, rantre tout kò nou paske se yon ekip, se yon misyon menm jan ebyen modpas lan di an se grenadye ann ale, ann ale, bat bravo dèyè ekip lan pou yo kapab motive, pa voye vye mesaj bay medam yo paske nou konnen yo nan yon moman la fòk nou ankouraje yo pou yo kapab al bay tout san yo pou dènye match lan ki se twazyèm match lan ki pral jwe madi k ap vini la akote de 7 è boul nan maten ebyen match foutbòl sa li menm pral kapab dewoule. Pa bliye ba nou love la, ankouraje travay n ap fè a. Babay a la pwochèn nan yon lòt videyo.